Pa manje menm. Bon, mwen pou rakonte nan ki jan de sitiyasyon m ye la menm. Chak jou m leve, bagay yo vin pi angrave non menm. Ah, bagay yo rèd menm. Lè m di w sa menm, m pa ka fonksyone menm. Epi tou menm, ou konnen, moun yo te ban m de bèf gade, papa. Ou konnen m vann bèf yo menm. Depi lè a moun yo pa sonje de mwen ankò menm. Mwatye fit mwen yo fè frè. Ou vann bèf la menm? M te gen yon bò a la. Manzè ap egzije m menm fò l peye kay la, papa. Kounya la m ale m vann bèf yo, m bay manzè kòb bèf la, papa. Chak jou nou leve konsa menm, se toujou konsa, jounen an pa janm pote anyen non papa. Ah, bagay yo rèd menm. M pa wè ki bò m te ka, m pa wè kote m te ka fouye menm menm. Chaje menm. Depi m leve mwen men la m vin tann kò m menm, pa gen travay pou fè. Se bagay yo grav menm. Chaje papa. E men kisa n ap fè pou n viv la menm? Kisa w wè nou te ka kreye menm? Tcheke travay ou pa ka jwenn travay. Ou pa ka lage kò w nan sa k pa bon. Oblije sou kò w. Ah monchè menm. Oblije. Traka. Oh oh, anyen la baz mwen. Gad on tenten, sa k pase frè? Poze. Bon e pa m ba w menm. Kòb la tonbe. Oh, kòb la tonbe? Kòb la tonbe Kendy. Yo kowona deyò e baz. Oh shit! Misye, ou gen pwoblèm ak misye menm. Misye tou pa vanse papa. W ap fè vakam. Sa k pase menm? Adyen. Kòman bagay yo pase? Ah monchè, ou konn moun yo, ou konn depi yo te vin mete yon bil devan moun yo fò yo voye kòb la. Yo pa ka al lekòl, yo menm jwenn kòb lekòl. Kounya sa n ap fè la? N ap boule l. N ap boule l? Wi. Enben e lekòl la? Lòt ane monchè. Enben kote n ap bay aswè a la menm? Ah ou menm t ap di m ki bò mwen, w ap chwazi yon kote. Enben ok. Ah mesye mwen m p ap rete non. Ann al. Oh, ou rete ale. Ah wi, m lage menm. Ou lage? Ah, n ap pale. Enben ok, m ap ba w bre baz. Ah misye gen, misye mache kwa. Ou konnen m gen bagay pou m al fè pou moun yo. Enben ok, n ap pale baz. W ale Kendy. Yo men, pale non. Enben, n ap jete nou nan Solo Beach lan. Èske l ap bon pou nou? Pa gen lòt kote. Enben, ann al nan Lama Night Club la non. De kòb pral boule tou. Ah, m la m ap mal pase. Depi maten m ap plenyen, vant mwen ap pede bouyi, kòb tonbe nan pwogram yo bay boule l ki bò. E pa la kòb sa pral boule a baz. E sou zantray menm misye ap pase pou l boule kòb sa. Misye fou baz. E kòb sou zantray, sou zantray menm misye ap pase pou pran pou pran kòb sa. Lè de kòb pral boule nan pwogram, nan pisin. Ah, e pa la. E sou zantray menm la. Sou zantray menm misye ap pase pou pran kòb sa boule, boule ki bò. Ah, e konsa, e konsa, yo ye, boule kòb. Misye konsa li ye papa, misye yon nèg ki two bad. Pa gen pwoblèm. Wa, wè sa m di w la, yon bon nèg ou ye, ou pa pa jere m, jere sa men. Enben ok baz. Ou pa gen pwoblèm. Nou voye m fri la men. Enben ok, m ap tou al benyen men. Pa gen pwoblèm monchè, yon bon baz ou ye. Kòb la k tonbe a, lonje l mwen frè. Ou twò fèb la Kendy, a gen la. Sa gen la? Lonje kòb la mwen frè, lonje kòb la mwen frè, oh. Yo, aswè a n ap gen steak nan men nou. Yo, kòman m pale avè w la? Kòb la k tonbe a, lonje l mwen frè m. Ki bagay ou twò fèb la, ki bagay sa ou fè? E blag m ap fè frè. Yo, yo, bay. Lonje kòb la mwen frè. Yo, misye gen bagay. Lonje kòb la mwen papa. Poze pou w ap fè de pou kisa m Ou konnen Baz, kòman ou vle ban m kòb la menm? Kòman ki bagay w ap pale? Ban m kòb la frè. Ah, desann li monchè. Ah, monchè. Oh shit! Fè kaka, fè rasis, gèt marenn ou. Kòb tonbe w al boule nan pisin, ki bò? Fè fou baz. Oh. Kaka, epi ay. Papa, wè, ban m kòb m al fonksyone, wè sa m di w la, sa la pou Kendy. Ban m youn la. Bon bagay li ye, papa. Sa fè m pa ka lage misye menm. Yo. Oh, oh, Kendy. Oh, n koze. E pa la. Misye ban m yon bagay ba ou, papa, wè. Oh, oh, li ba w youn, men, sa. Oh, shit! Li di ou mèt desann anba, l ap tann ou nan Lama Night Club la. L ap tann mwen? Wi. E misye t ba w bon mwen menm? Wi, oh, oh, bon m di w, bon, e. Sa pou ou menm. pa gen pwoblèm non, m pa. Misye di m l ap tann ou anba, papa, al met rad sou ou. Wi, m ap vini. Ou konprann, jere mayo. M ap tann ou, wè, eben m pral benyen la, epi tou pou m lage chay. Eben, m al benyen tou, baz, paske mwen m pare. Men, poukisa m touye nèg la la, men? Touye nèg la pou yon vye kaka moune, men, depi men nèg la kite m mwen nan kòb la, m ale m touye nèg la, men, poutèt sa, men. Shit. Sa ban m pwoblèm menn, kounya sa m pral fè la menn, m santi m boulvèse menn, m pa t dwe touye misye pou moune an non menn. Kounya. Sa vrèman tris. An nou gade, jan nou sot gade nan videyo a, sou kote biyè vèt, paran l voye kòb lekòl li pou li, epi l te deside boule l, men Kendy menm ki te la, kè l pa t kontan, sa vle di ke biyè vèt pa dwe posede kòb sa. Sa vrèman sakaje Kendy, Kendy deside li al tann biyè vèt nan wout epi li detwi lavi l poutèt yon ponyen, yon ti ponyen kòb. Sa yon minim bagay li ye, misye pa gen dwa fè sa. So, jan m te di nou an, nan plas misye, kite opinyon pa nou nan kòmantè a pou n di m kijan nou t ap santi nou. E si se premye fwa w moute sou chanèl la, abòne ak chanèl la, peze klòch notifikasyon an, kòmante, like.